Mesdames et messieurs la famille, kouman nou ye? Ariel Henry patisipe nan planifikasyon krim ki fèt sou Jovenel Moïse la. Se sa CNN ekri nan yon dènye atik ke li ekri sou dosye Jovenel Moïse la. E CNN di pawòl sa, li fè konnen se pa nenpòt moun ki di l, se jij Garry Orélien. Èske nou byen tande? Selon sa CNN ekri, jij Garry Orélien di nan yon diskisyon ke l te genyen ak yon moun, moun nan te deside anrejistre l san l pa t konnen, ke Ariel Henry patisipe nan krim nan. Mwen gen son an, medam e mesye. Wè a la verite, son moun k ap pale, y ap anrejistre l, li pa konnen si y ap anrejistre l. Moun nan kòmanse pou l di ke Ariel Henry est épinglé pa reskape a. Pa bliye, yo fè konnen anrejistreman sa fèt nan mwa ant oktòb a novanm. Nou pral gade, nou pral fè w tande odyo a epi nou pral gade kilè jij Garry Orélien te tande Martine Moïse. Men byen avan ke m fè w tande voice sa a, m ap fè w konnen Garry Orélien di se pa li menm. Se pa li menm k ap pale a. Èske n byen tande? Garry Orélien fè konnen se pa li menm k ap pale a. Li pale sou Caraïbes FM maten an, m pral fè w tande l. Men nan moman m ap pale avè w la, pandan m nan mikwo a, mwen ap diskite avèk jij Garry Orélien pa mesaj. Garry Orélien fè m konnen, mwen m voye yon mesaj bay jij la, m di, majistra, m gen son wi. Bon, sa se pa yon bagay m pa ka di, se sa k fè m ap di nou l, m di majistra m gen son wi. Epi majistra di m se manti. Se pa vwa l ditou, se pa li menm. M mande l èske l tande voice la. Li di m wi, li vle demanti bagay sa nèt. Li fè konnen li te gentan tande l, men se pa vwa l. Se sa majistra Garry Orélien di. Donk, malgre son an soti, majistra kontinye pou l di non, se pa li menm. M p ap pale anpil. M vrèman pale anpil. Te m fè n tande son an ki ap fè pawòl anpil la, yo di se Garry Orélien, jij ki t ap enstwi dosye a, ki t ap pale. Ann ale, ann tande l. Te gen pou l enstale yon madi. Mande pou l enstale mèkredi. Jounen an yon madi. Ariel endekse pa reskape a. Ariel genyen motè, inisyatè asasina a, ki se zanmi l e ki planifye avè l le jour de l'assassinat. Ariel nan kominikasyon sere avèk Laguel Civil, ki se yon lòt inisyatè, konplis, otè. Li denonse pa kopen li, pa moun ki te ba li l la, bay moun li te bay enfòmasyon, pa moun ki te ba l kòb menm. Li se James Solages. James se yon nèg ki pa gen anyen anndan vant li non, l ap pale tout bagay. E l pale tout bagay vre. Donk polisye sa m ap arete la, se li ki fè m ap arete l. Paske tout nèg te gen kòb nan men yo pou yo pa fè yon bal. E de fèt, pa gen nèg ki fè yon bal. Men di m non polisye nèg sa yo pa t arete yo menm. Kouman w pral, bon, sa, se yon minimòm de lapolis. Minimòm pou lapolis. Vwa premye inite de lit e de konba ki se USGPN pou la prezidans. T ap gen tout USGPN ki mouri nèt. Si pa t gen yon òdonans ki bay pou ke tout moun te fui responsablite sa a, Jovenel nan lakou, l pa konn kiyès ki avè l nan lakou a. Men Ariel konnen kiyès ki avè l. Sa m pral di w ankò la. Ou panse ke Ariel pa konnen ke m gen enfòmasyon nan men m? Donk Ariel se youn nan nèg ki ale jisk'o kou dans l'assassinat de Jovenel. Jisk'o kou. E l konnen sa. Èske m ka al foure men sou Ariel kounye a la? Sa m konnen m pral fè la. Alò, m ta vin rive yon kote ke m wè ke òdonansman an pa ka sòti. Se pa yon, se yon memwa l ap ye, se yon memwa li ye. Men, sa k ap pase la, tankou konsa m pral kanpe la, avèk po bounda m, po estoma mwen, m pral bay yon òdonans konsa la. Ou konn sa ki di nan peyi sa, pa gen moun nan dwa imen pa konnen ke misye jij jiskokou, men li gen yon kanpay li fè nan mitan moun sa yo, nan mitan laprès, avèk des directeurs de médias. Byen. Batiwè lòt kote ke la, nan peyi Mitchell la. Medam e mesye, m pa konnen si n byen tande, paske li kapab inodib. Se pa de pawòl ki pa di nan voice sa. Ariel te an kominikasyon sere avèk lagè sivil, ki se yon lòt inisyatè, ki son konplis, ki son otè, etsetera. Yo di se Garry Orélien, jij ki t ap enstwi dosye a k ap pale. Avèk kiyès li t ap pale? Antouka sa a, se pa yon pawòl ki t ap di o telefòn. Pwobableman moun nan, si se, m oblije di si paske jij Garry Orélien di se pa li menm. Si se Garry Orélien k ap pale vre, bon, moun sa a se nan menm chanm li te avèk Garry Orélien, li t ap diskite de avansman ankèt la, epi moun nan ap anrejistre l san l pa konnen. Medam e mesye, bagay la rèd. Selon son sa nou t ap tande la a, moun k ap pale yo di ki se jij Garry Orélien an, li di konsa, tout moun nèt te pran lajan pou yo pa t tire on peta jou nèg yo ta pral asasine prezidan e de fè, nèg yo antre kay prezidan, y al touye l pa gon peta k tire. Epi, un peu plus loin, moun nan di konsa, oubyen Garry Orélien ta di konsa, Ariel Henry enplike jiskokou nan asasina Jovenel Moïse la, men, li menm antanke jij, avèk 2 po bounda l, li pa ka fè anyen jodi a la, li pa ka di l pral arete Ariel Henry, jan n ye la, lage, etsetera. Medam e mesye, se sa. Sa n t ap tande a, se sa ki di. Wouyy! Jij Garry Orélien di m pèsonèlman, pandan m ap fè emisyon sa a, ke se pa li menm. An pwofondè, m envite n tande kouman jij Garry Orélien t ap pale maten an sou Caraïbes FM, kouman li t ap eksplike, kisa l t ap di de son sa a. M pa menm bezwen rele jij la ankò pou l pale, l deja di tout sa l ke l gen pou l di nan Caraïbes FM. Ann tande l. Bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour Guerrier, bonjour Pierre Ronel, et bonjour tout fidèles auditeurs, auditrices ki sou radyo a. Mwen pa konprann sa k ap pase la. Èske fòk mwen ale an egzil wè pa wè pou yon seri de moun? Èske fòk mwen mouri wè pa wè pou yon seri de moun? M poko janm ka konprann sa. Kouman yon sitwayen fè vini avèk yon mo konsa pou li di ke mwen menm mwen rele l pou mwen di l tèl bagay, tèl bagay? Mezanmi, menm si m ta fou, yon mesye rele m avanyè pou l di m ke men tèl bagay ke m genyen nan men m, si ou pa, wi. Donk lè w ap di yon moun, li di w tèl bagay, tèl bagay, donk moun yo p ap konprann. Ann pale pi klè pou oditwa lan kapab konprann sa k pase a. Ok, bon se, ban m di w mesye, Mwen gen yon mesye ki rele Dupin Etan. Kòman? Dupin Etan. Dupin Etan. Dupin Etan. Etan, li rele m sou de non. Li rele m tanto li te sou Reuters, tanto li di m ke li di pou CNN. Li di m ke si ou gen sa nan men w, wè men sa la m gen nan men m, si ou pa di m anyen, m pral lage l. M di misye, kisa w gen nan men w frè m? M di misye, ou vle pale m de dosye ke m ta trete a? M pa pale de dosye sa ankò paske m pa sou li. M p ap trete dosye a. Misye di m ke mwen gen yon vòys sou kote ke ou t ap pale avèk yon otorite ki pa nan pouvwa ankò, yon ansyen otorite. Ou te di ansyen otorite a ke Ariel, premye minis Ariel te genyen koneksyon avèk Alix Civil. Se sa? M di o. Avèk Alix, lagè sivil. Ok, lagè sivil. Avèk lagè sivil. M di waw. M di mwen menm zanmi. Misye di ke èske ou pa konnen ke ou te pale a misye, men misye te anrejistre w. M di a ekoute, ban m di w yon bagay frè m. Isit nèg pa gen anyen yo pa fè. Pou pouvwa yo, yo pa gen anyen yo p ap fè. E mwen menm, isi an, mwen gen anpil moun ke m byen avèk yo. Gen anpil moun, m gen, bon dayè se la m t ap viv, e la m te lekòl, e la ke m te ye. Sa vle di m gen moun. Men kounye an, si w di m yon bagay konsa frè m, ou ka voye l pou mwen, pou mwen tande? Misye di m ap fè w tande. M di misye oke. Men tout diskisyon sa m ap fè la a, mwen genyen l anrejistre paske m te gen yon zanmi ki bò kote m. M di misye silvouplè anrejistre sa pou mwen. M di misye pou mwen sa w bezwen fè a, ou bezwen fè m, ou bezwen mouri, ou bezwen tiye m, ou bezwen m al ann egzil. Paske gen anpil moun ki ale ann egzil deja la, y ap fè demagoji yo, y ap fè bagay yo, yo ale ann egzil, yo bezwen m al ann egzil. M di misye, monchè m regrèt sa pou ou frè m, m pa vle ke silvouplè pou w rele m sou dosye sa ankò paske m p ap trete dosye a ankò silvouplè. Kite m an repo frè m, mèsi bokou. Misye di m an ou p ap di m anyen, ou p ap ban m anyen? M di misye kisa pou m ba ou? Misye di si w pa negosye avè m, m ap di tout sa. M pral lage atik la nan 24 è. M gen tèks misye a ki voye l ann anglè, li di ke l pral lage atik sa nan 24 è si m pa negosye avè l. M di misye, monchè w konn sa k pase? Ba l lajan wi, ba l lajan. M di misye mwen menm, m di misye ou konn sa k pase, ou te mèt lage atik depi jodi a rive demen. M p ap konprann li, m p ap janm, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Mwen menm, mwen se yon òm deta. Atansyon, sa w ap fè a, kote w ye a, m ka rive pran w. M di misye kote w ye a, kèlkeswa kote w ye a, si se nan yon non w ye la, w ap fè makakaj sou mwen, ou pa konn ki moun sa. Mwen menm, mwen pa moun ke moun kapab betize. Tande frè m, silvouplè, tanpri souple pa rele m ankò epi m just bloke misye. E nan voice li te vle fè w tande an, èske w te idantifye l vrèman se ou menm ki t ap pale avèk Agues Civil? Non, misye pa voye voice ban mwen, misye, avèk kiyès? E Civil Aguel, se sa? Non, misye pa di, misye pa di ke m pale avèk lagè sivil, non. Li di ke m t ap pale avèk yon otorite isi, mwen di l ke se lagè avèk premye minis lan ki gen konplo, ki fè konplo ki touye prezidan an. M di misye, wè sa w ap di a la, m konprann kote w vle sòti avè l, tande. M ape, mwen menm m ap arete w. Misye di, ou ka arete m? M di misye, wi m ka arete w paske si ou vin fè yon grimas konsa, se sou non m ou vle fè, se paske ou vle m kite peyi a, se paske ou vle m di ke gouvènman ap pèsekite m, m al pran azil. Mwen, m deside viv nan peyi m. Paske se la Kòman atik Se yon Ayisyen li ye? Jounalis ki t ap pale avè w la, se ki nasyonalite l? M pa konnen menm si se yon Ayisyen li ye, menm si l pale anglè. Ok? Misye pale anglè. Non, èske li pale kreyòl nan konvèsasyon avè w tou? Absoliman, wi, absoliman. Apèl lan se te yon apèl entènasyonal? Wi, wi. Se yon apèl entènasyonal, yon apèl WhatsApp. WhatsApp. Lè w tande atik sa parèt nan CNN jodi a, kisa w di tèt ou? Mwen di tèt mwen ke machinasyon k ap fèt la e ki t ap fèt la, li gen yon bi byen detèmine. Se asasine karaktè m jiskobou e pèmèt ke mwen kite peyi a oubyen mwen mouri nan peyi a, donk fanmi m a vin jwenn mwen bò lari. Se sa m bay tèt mwen. Se sa m di tèt mwen. Paske sa k ap fèt la, mwen konnen l. Mwen wè ke mesye yo, yo vle ke mwen kite peyi a. Mwen menm, mwen pa deside fè sa. Paske m pa konnen ke m te fèt yon lòt kote. Se la mwen te fèt. Se la m grandi. Se la m kapab rete nan peyi m. Depi lè w ap enstwi dosye sa a, e jiskaske w remèt li, ou pa janm fè entèvyou avèk okenn chèn etranjè? Ah, ekoute, ou konnen sèl fwa ke m pale la a, se lè e bagay sa a, m te pale avèk Wendy Phel, sou bagay Wendy Phel la pou m te fè yon rektifikasyon. M poko janm konnen m pale, m fè entèvyou. Dayè, moun pa di ke yo janm tande m ap fè entèvyou. Asyon sa a, te genyen yon òganizasyon dwa moun ki te rapòte atravè yon pwòch ou, ou t ap chèche negosye, pa egzanp, pou te jwenn avantaj, pou te kapab blanchi yon moun ki te genyen non l, ou pou te leve entèdiksyon depa sou yon biznisman, yon antreprenè ki te gen non l site nan dosye a. Pa gen bagay konsa, m pa janm leve entèdiksyon depa pou moun, dayè imigrasyon la. Si yon moun ta di ke m leve entèdiksyon depa pou yon moun, moun nan ap vini avèk yon dosye ke mwen te voye nan imigrasyon. Ou wè, donk sa vle di, m pa wè ke mwen menm yon moun ki pral di yon bagay. Ou konn sa ke m vle konprann? Isit, moun di sa yo vle, yo fè sa yo vle, yo aji jan yo vle, yo lonmen non moun jan yo vle. Gade, maten an, m ap tann yon nouvèl de yon moun yo di yo te kidnape. Bon, m si ke se yon bon medya an liy ki te gentan vin bay li. Ki te gentan bay li. Donk se de bagay ke moun di sa yo vle, e pandan se tan moun nan, li lakay li, l ap viv nòmalman. Se moun pa m, mwen menm m pale avèk li depi yè swa. Donk, isi, moun di sa yo vle, e moun rapòte sa yo vle, nenpòt kote yo vle. Donk, mwen menm, mwen mete yon moun an gad pou ke mesye, pou ke sa li sese, paske kote nou rive la, li di pou mwen ak fanmi m. E sa yo vle m fè a, m di m p ap fè l. M p ap fè l paske m pa abitye ladan. Poukisa? Sa rive deja w jwenn des approches de ce genre pou ta epengle yon otorite kèlkonk nan asasina prezidan Jovenel la? Kòman w di, Bob? Eske sa rive w deja kote ke gen moun ki ap eseye madouyèt dosye a, kòm m wè son kadav anpil moun ap sèvi avè l pou atake lòt moun, detanzantan yo voye kadav la sou yon moun, depi moun nan gen yon pwoblèm avèk li tou voye kadav la sou ou, sa rive w deja, des approches malsaines comme ça? Men sa m di w Bob, antanke òm deta, e tout moun konnen m se yon nèg ki gen yon karaktè ki trè fò an se sans, yon moun pa t ap oze vin di m sa non. Mwen te gen yon moun sèlman ki te di m ke mwen konnen yo di ke yo di w pou arete m, pou di w pou arete m. E lè misye vini, li di men sa yo di li konnen ke moun di ke pou arete m, m di ou konn sa k pase kòm ou konnen m lontan, nou te nan lise ansanm, ou konnen mwen, atansyon pou pa la se pa moun sa a, sa se moun ki majistra a, sa se pa gay lise a, se nèg ki ap ki son majistra mentnan. Poukisa ou di mo sa? Kote ou vin avè l? Li di mwen li gen dè enfòmasyon kote ke li di ke yo mande pou m arete l. M di misye ou konn sa k pase? M ta swete ke ou pa repete mo sa yo paske mwen menm m pa genyen patwon isit. Osi senp ke sa. M di misye m pa gen patwon. W ap dakò avèk mwen majistra, se yon ave. Yon moun ki apwoche yon jij enstriktè k ap mennen yon dosye si frajil konsa, se yon moun ki pot tèt li ba ou, se kòm se yon moun ki tou pot tèt li penitansye nasyonal dwa. Anben non, men moun sa a, Bob, kite m di atansyon, moun sa a se yon moun mwen t ap tande wi, se yon moun mwen t ap tande. Bob, ekoute, Bob, se yon moun mwen t ap tande ki di sa. Mwen di misye ou konn sa k pase? E devan avoka l. M di, lè m poze misye yon kesyon, m di misye piske m p ap ka tande w jodi a, m p ap ka tande w paske nan jan ou vin la a avèk sa w vin fè yo la a, m p ap ka tande w. Epi. Li te tou vin avèk bann rara li, vin fè vakam. Men sa. Majistra, w ap pale de ansyen minis Claude Joseph? M ap konprann ke nou nan. Majistra, èske w ap pale de ansyen minis Claude Joseph? M ap pale de ansyen minis Claude Joseph. Ki di ke mwen te di m ap sa, yo te di m pou m arete l. Men èske ou te gen yon presyon konsa efektivman? Jamè! Mezanmi, kouman, kouman, mesye ekoute, ban m di nou bagay mesye, ban m di nou, mwen p ap janm rantre nan detay ke mwen menm mwen t ap fè nan enstriksyon m. Mwen konprann ke matakaj k ap fèt la se pou m ale an egzil. Mwen di ke fòk nèg yo pa konprann ke antre moun ki deside viv nan peyi l avèk moun ki deside mennen vi l jan l ap mennen l lan pou moun pa mete l nan yon sitiyasyon difisil pou l kite peyi l. M pa deside kite peyi m mwen menm. Pa nan men w ankò majistra, donk de konesans, gen anpil angiy sou wòch nan afè asasina prezidan Jovenel Moïse lan? M pa, ekoute, m pa vle pale de, m p ap janm pale de dosye sa ankò pou jiskaske mesye, mwen menm mwen rantre anba tè. Paske mwen se yon dosye m t ap enstwi, mwen fin avèk li, mwen fini. M pa vle ditou, ditou, ditou moun atribye m avèk ankenn bagay ki nan dosye sa, ni pale de dosye sa ankò, mesye, silvouplè. Yon akizasyon konsa, kisa w antann fè, majistra? Ekoute, men, m ap konsilte anpil moun la a, m ap konsilte anpil teknisyen pou ke mwen konnen ki repons ke m ka bay. Bay Matt Rivers, Ethan Dupin e Nathalie Gallon, se 3 jounalis sa yo ki ekri tèks lan daprè sa Luckson Sainvil fè n konnen. E li di nan atik lan, CNN di l verifye anrejistreman an ki konpare, ke yo konpare avèk lòt anrejistreman a vwa ou e gras avèk konvèsasyon ke CNN te gen avèk ou, mesaj vokal ensi ke mesaj vokal Orelien pa t konnen si nou t ap anrejistre l. Mwen, men ou di ke mwen pa sonje mwen te pale ak kikeswa, kèlkeswa pèsonn moun nan mwen detay de dosye sa, se sa w fè konnen lè yo entèwoje w sou anrejistreman an, e ou di gen anpil moun ki ap eseye enfliyanse zafè sa e ou p ap rantre nan jwèt lan. Ou sonje w fè yon deklarasyon konsa pandan. Mwen anrejistre sa tou wi frè mwen. Mwen di moun k ap enfliyanse, moun ki bezwen, ki ap fè traktasyon sa yo, ki ap fè machinasyon sa yo, m p ap rantre nan kesyon sa a. Silvouplè frè m, pa pale kesyon sa avè m ankò. Ou gen yon bagay ou di ke ou vle fè, monchè, fè sa w ap fè a. Men mwen menm, m ap rete konsekan a mwen menm, pa gen moun ki ka vin di m sa ou di la a. Sa w di la a, pa gen anyen ki ka soti sou mwen non. Men sepandan, nou ki konnen m konnen ke m p ap janm fè bagay konsa. Men ou menm, ou vini avèk negosyasyon, ou mande m yon bagay, m di w monchè, ou konn sa k pase? Chak tan ou rele nimewo sa a, m wè li rele telefòn mwen, li rele telefòn mwen sou yon non. Oubyen ke ou di m ou se Reuters, oubyen ke ou di m ou se CNN. Di monchè, ou konn sa k pase? Dezòmè, pa rele sou telefòn mwen ankò. Misye voye tèks la an anglè. Alò, Majistra Garry Orélien, èske w pa panse gen te gen anpil mankman nan enstriksyon an, piske gen yon ansanm kliche k ap sikile kote grefye ou ta va ap diskite a yon moun ki epengle nan dosye a pou ta ba l machin. Non, non, non. E nou aprann ke grefye a gen yon miz an disponibilite. Kisa w reponn sou sa? Ban m di w, ban m di w, Edmond, Edmond, an nou pa, m pa, m p ap rantre nan kesyon grefye a ki te gen yon antesedan. Alò, mwen te reponn deja, mwen te reponn deja, e mwen te bay pozisyon m deja. M p ap fè sa. Trè byen. Men, petèt se e pa, li pa t ap negosye pou ou, se si, men lefèt ke dosye sa gen tout mankman sa, pa egzanp, yon grefye ap fè sa, yon lòt moun petèt nan antouraj ou k ap fè sa. Donk, jodi a, tout sa ou vin pale, ou menm, m panse ta gen yon pozisyon ki pi fòmèl pou pran, swa pou eklèsi oubyen CSPJ ta pran yon desizyon. Il y va de votre honneur, magistrat. Mwen, frè m, m konprann ou, e m te deside, mwen te ekri dwayen an, m te mande dwayen an yon lòt grefye. Medam e mesye, nou t ap tande jij Garry Orélien ki t ap pale. Sa w panse ou menm? Kisa w panse? M ap tann ou nan kòmantè. Pa bliye abòne nou avèk Unison nou si nou poko fè l. Je vous aime.